M pa imajine yon atis nan kalib Anie Alerte ki abitye pran pozisyon, ki yon angaje, pou l ap pale avèk, kòmsi pou l ap fè bif sou koze pa konn pale franse, oubyen sa m pa ka kosyone l moun yo. Bon, e nou konn Toya. Mwen menm, m panse m pi gran ke Bedjine. E menm si m pa t pi gran, menm si l te pi gran, gon matirite ke mwen atenn, ke l pa atenn li. Nou te fè sa avèk youn nan ti medam foutbòl yo tou. Nou raple nou, kote ke si e pa t talan timoun nan, nan pozisyon ke li a, li pa t ap la. Nan pozisyon ke li a, li pa t ap la. Men, yon atis ayisyen, ki malgre l ki konnen sitiyasyon an, ki te al poze l kesyon an an fransè. Men kòm ti pitit la konnen lakay, si l pa fòse pale fransè, nou p ap respekte l, ebyen nan fòse pale fransè, li di yon tenten. Ebyen tenten l di a, nou te retounen l bak li. Nou te fawouche l. Sa vle di m pa atenn yon, m pa dakò yon atis nan dimansyon Anie Alerte ap fè de seri de blag sou koze fransè. Si gen youn nan bagay nèg Anie fè ki plis fè m mal, ki plis deranje m, se koze sa. Men m pa t chwazi pale sou li paske m di kèt, m te kapab alimante twòp hèn. Nou konn pozisyon Toya. Wè mwen menm Toya, ou parèt ou di m pale fransè, m di kite mele bounda m. Mwen pa pale fransè. Nou pa pale l tou. W ap pale, w ap teke mo, sa pou di a w pa ka di l. Oke?